Ayiti vs Repiblik Dominiken. Travay Ayiti avèk travay Repiblik Dominiken. Bonjou, bonswa. Yon lòt fwa ankò n ap di nou pa bliye abòne chanèl la, kite kòmantè nou pou mwen. Nan videyo sa, nou pral moutre w travay ki fèt Ayiti avèk travay ki fèt Sendomeng. Pa santi nou mal lè n ap gade videyo sa. Moun Ayiti m yo, anpil respè pou nou e m renmen travay nou yo anpil. Se sa k fè trè byento, m gen m al Ayiti al travay ansanm avèk nou. Nou pral gen yon seminè Ayiti. Tout jèn ayisyen yo, pa bliye rete aktiv. Aktive chanèl la, kite kòmantè pou mwen, ban m nimewo nou, patisipe nan seminè sa. Depi w patisipe ladan l, m ba w garanti ou w ap aprann poze seramik san pwoblèm. La, n ap gade sa, tout sa se travay Ayiti yo ye. Sa n ap gade la, se travay Ayiti yo ye. Ayiti, anpil respè. Kounye a la, nou pral gade travay Repiblik Dominiken. Travay sa n ap gade la kounye a, se travay ki fèt nan Repiblik Dominikèn. Pa bliye, videyo sa, li pa 100 pou 100. Paske nou gen anpil pati nou pa fin moutre w, men nou jisteman ap ba w yon ti pati travay nan tou de peyi yo tou piti. Li enpòtan pou w rete sou chanèl sa. Sou chanèl sa, w ap jwenn tout sa w bezwen. Sa k fè nou di tout moun, nou pral gen yon seminè 2022 a, se yon ane seminè li ye. Ou menm ki vle aprann poze seramik tout bon, vin jwenn nou. Seminè sa yo, depi w soti nan yo, w ap tou bòs seramik. Chak zòn ki gen 10 moun ki disponib, ki gen yon gwoup moun 10 moun, rele m, m ap pral fè seminè a avèk nou. Seminè sa, depi nou gen 10 moun pi piti n ap kòmanse l nan nenpòt kote moun nan ye a, nan Repiblik Dominikèn nan oubyen Ayiti. La nou bezwen gwoup de 10 moun oubyen plis moun. M ba w garanti, ti kòb sa w pral ban nou an, nan yon semèn w ap fè plis ke li. Paske yon jou Albany nan seramik ap koute moun nan 2000 a 3000 pèso nan Repiblik Dominiken. A 6, prèske 600 dola y ap peye yon bòs seramik nan Repiblik Dominiken nan 2021 sa la. 2022 a se pa pale. Sa k fè m di nou li enpòtan pou nou vin retwouve jwenn Maestro Antonio la. E tou, nou gen yon aplikasyon nou gen sou chanèl sa. Kote w kapab vin fè manm chanèl la. Lè w vin fè manm chanèl sa, gen anpil avantaj ke w ap jwenn. Yonn nan prensipal avantaj yo, n ap mennen w avè nou tout kote nou pral fè pratik, tout kote nou pral travay, ou kapab, si w vle, ou kapab patisipe avèk nou san pwoblèm. Zanmi m yo, pa bliye abone chanèl la pou mwen. Pataje l ba lòt zanmi ankò. Pa bliye, chanèl sa, ou ka aprann tout sa k gen pou wè nan konstriksyon. Nou pale akò de blòk, seramik, tire mòtye, plonbri e lòt toujou. Ak fè m di nou, vin jwenn mwen nan seminè sa yo n ap pral fè nan 2022 a, pou w pa regrèt. Si w vle ale Chili, Brezil, Kanada, Etazini, anvan w ale, vin jwenn nou. Li bon pou pati avèk yon pwofesyon nan men w. Oke, nou prale, n ap tounen ankò nan yon lòt videyo. Kite nimewo telefòn ou si w vle patisipe nan seminè sa yo avèk nou. Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn. M ale nan lòt videyo ankò.